Joseph Markelly Pierre. Se zanmi pa w, afè pa w nèt, ki toujou la pou prezante w pi bèl videyo sou Facebook yo. Nan videyo sa nou vin prezante w kòman ou ka anpeche yon moun tag ou. Paske souvan, ou pa menm vrèman rekonèt moun nan, ou sèlman te reponn demand ami moun nan, ou jis wè moun nan konsa, ou pa menm gen yon bon konvèsasyon avè l, nenpòt vye videyo oubyen nenpòt sa moun nan poste a, li tag ou ladan l, bagay ki pa menm konsène w. Jodi a m pral montre w kòman w ka anpeche sa. Paske souvan gen kalite bagay k ap parèt sou jounal ou ke w pa ta renmen zanmi w, fanmi w wè. Ebyen nan videyo sa m pral montre w kòman pou jere sa byen fasil. Ou konnen se pou sa m la, depi w abòne, w ap jwenn bon sèvis. Pa gen pwoblèm nou pral derape pou montre w kijan pou jere sa byen senp. Si se sou òdinatè ou konekte, paske premye pati videyo a, se sou òdinatè ke m ap montre w kòman pou fè l. Dezyèm pati a, m ap montre w kòman pou fè l sou telefòn. Ou mèt swiv premye pati sa ki se sou òdinatè, epi dezyèmman, m ap pral montre w kòman pou fè l sou telefòn. Pou w ka fè sa sou òdinatè, ou ka antre nan reglaj la, ou prale nan ti triyèt swadizan ki tèt anba. Ou prale nan paramèt epi konfidansyalite. Aprè lè w rive la, ou prale nan paramèt. Ou klike sou li pou opsyon ka parèt. Aprè ou prale agoch. Ou prale nan lis agoch la, ou klike sou jounal e idantifikasyon. Nou kwè ke w wè l. N ap fè l ansanm. Ok. Lè w rive la, gen de pati. Gen idantifikasyon e validasyon. Men sa k pi enpòtan pou nou se validasyon an. Nan pati idantifikasyon an, fè kou nan ka pa m nan w wè l sou mwen inikman. Sa vle di se sèl mwen menm ki ka wè l lè moun tag mwen. Dezyèm pati a ankò, w ap wè l, se menm jan ankò. W ap mete l sou mwen inikman, men nan ka pa nou an m kwè l ap sou ami, l ap diferan. Pati ki pi enpòtan se validasyon an, ou valide. Paske gen pòs ki ka fèt ou ka dakò, gen sa tou ou pa dakò. Pou fè sa, jan w ap gade l lan la, ou prale nan modifye. Nan ka pa m nan l deja aktive paske m pa dakò moun tag mwen. Ou ale, ou wè jan l ye, li aktive, men nan ka pa nou an m kwè l ap dezaktive. W ap kite l sou aktive, epi ou fèmen. Ou prale nan dezyèm pati, nan twazyèm pati anba. W ap gade l la ankò. Ou ka fè tout menm jan. Nan ka pa w la, m kwè l ap sou dezaktive, men nan ka pa m nan l te deja sou aktive. W ap aktive l ou menm, epi ou fèmen. Se konsa l ye. Sa se pwofil pèsonèl pa mwen. Jan n ap swiv li an la. Se bagay trè senp, pa gen de Youssef. Se yon sèl Youssef ki genyen. Sa se pwofil pèsonèl mwen. M kwè w fin wè kòman pou jere sa. Kounye a m pral montre w kòman pou jere sa sou telefòn. Se yon bagay ase byen fasil. W ap ka fè sa. Ann swiv pou n wè kòman sa ye sou telefòn. Nan telefòn se menm jan. Pa gen anyen ki vrèman diferan. Se sèlman kote pou ale nan paramèt lan, ikon yo chanje. Pou fè sa, se yon bagay byen fasil ke w ap ka fè sa. M pral montre w kòman pou fè sa. W ap wè 3 ti ba yo ki anlè nan kwen adwat. Ou klike ladan l. W ale nan paramèt. W ap desann nan lis la, w ap desann, ou ka jwenn jounal e idantifikasyon. La, ou wè ke m rive ladan l. Ou klike nan jounal e idantifikasyon. Se toujou menm jan. Pati idantifikasyon anlè, epi pati validasyon an, li anba. La li dezaktive, pou aktive l, w ap wè l parèt an ble lè w aktive l. Pou l valide ankò, si w pa wè l parèt an ble, sa vle di l pa aktive. Pou l aktive, ou wè nan pa m nan, ou wè kòman l ye, li dezaktive la, pou l aktive, li an ble. Sa se sou telefòn li parèt konsa. Ebyen, se yon bagay byen fasil jan pou jere sa. Pa gen tèt chaje nan sa. Ou ka wè nan yon ti kras tan kòman ke m montre w kijan pou jere sa byen fasil sou telefòn. M ap toujou la pou m ede w. Ou ka toujou poze nenpòt kesyon, kite yon kòmantè anba videyo a, di m kisa w ta renmen konnen sou Facebook, si w gen yon pwoblèm avèk kont ou, m ap toujou la pou m ede w. Nenpòt sa l te ye a, kite yon kòmantè anba videyo a. Epi, m ap li yo. M pa janm bale kòmantè yo. Poze m nenpòt kesyon nou vle anba kòmantè yo. Epi pataje videyo yo.